bezwen, e pa bezwen kòmsi lòt moun non, m pa bezwen fanmi gason kote m. Men èske w wè l se yon moun ki pale bagay sa ou pa konnen anyen de li? Li pale an kachèt. Bon, sa k di w sa, èske w pwouve w wè l pale? Pase m wè se yon moun ki byen saj, byen dosil, jan l pale ansanm avè w, l ap rele w kouzin. Li dosil? Bagay sa yo m pa wè li se yon move moun. M prale la wi. M byen kontan vizit lan wi madanm. Ebyen, m prale la, n a pale. Ebyen ok. W a di m sa k tonbe. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m pral kondwi. Ebyen n ale. Dakò. M met bagay nan pye m wi. Ou pral met lòt bagay nan pye w. Ebyen ok, m ap tann ou. Dakò. Gad jan fi pès mesye, ey m poko janm wè moun pès nan eta sa. Bon bon m pa rayi ti gason an non wè lap pale konsa la. Men nan vye sa ou sot pran pase m ba l. Ou vye konsa ou vye rate nan men. Demaske w la. Wè moun ap pale sou moun. M pa wè l fè l anyen. L ap trete l, l ap mete l deyò, l ap mete l deyò. Moun nan bliye wi, bliye wi. Kote l soti, li p ap menm travay nan Brezil. Mari l k ap ede l wi. Kounye a la li vle pou mari l pou l mete ti gason an deyò. Bon m pa rayi ti gason an non. Pandansetan w wè l ap di m renmen l nan. M pa rayi l li menm non. Sa k fèt, anfòm? Koze, sa k regle menm? A, ou konnen tan an pa twò fasil vizavi bagay aktivite yo, tou sa, e sa koz nou pa twò pale, ou ka wè tou, defwa lè m gen tan, m pi souvan kite yon ti mesaj pou ou, malgre ou pa renmen m sou WhatsApp oubyen sou Instagram. Non, men ou konnen, defwa nan lè m rantre, m panse nan lè sa yo ka gentan dòmi, tou sa, ou konprann sa m di w. E sa k fè w wè m fasil tèks ou ke apre w. Brèf, jodi an m te di fòk e rele m rele w kanmenm, paske yèswa m wè w nan revelasyon, so, n ap byen pase. Pa menm isi menm non, jis Ayiti wi, m wè. So, non, e serye. So, mwen ap byen pase de Cameroun, bèl bagay. So, kounya m di, fò m ba w yon bri jodi. Ou menm mesye sa a. Ou te travay kite? Kòman sa kouzin? Mwen annik leve kote w vini e nan chodye w te travay kite? M pa konprann pitit la. A vle di kouz menm pou moso mwen ou pap ka banm kounya ki kote m pral manje kouz mwen? M pa konnen chache yon kote manje. An men manje ou pa ka banm isi a tou kouz. Pa gen pou isi ankò ok. Men kouz. Sa pou m te fè an depi lè w te vini an m te fè l. Ki kote m pral manje menm? M pa konnen chache yon kote pou manje. Sèlman kouz, wè lavi sa son boul li ye se woule lap woule. Jodi a ou ka banm moso manje la kay ou. Ki boul li ye la boul Dimas? Men demen se mwen ki ka baw moso manje la kay mwen. Boul Dimas? Pa gen pwoblèm kouz. Fò di l te travay kite l annik leve, m te tire nan kay lap peye a l annik vini nan chodyè. M pa konprann ou isi sa menm non. Ou kòmanse twòp pou mwen wi. Franchman. pa travay kite l annik vini la nan chodyè. Gad yon koze pou mwen mezanmi. Mele m mele. Tèt chaje. Men poukisa ou toujou gen difikilte pou kwè nan mwen? Kòman w defini yon bredjenn? Kisa yon bredjenn vle di pou ou? Non, men fò pa jije, fò pa jije tout moun, e fò pa met tout moun nan menm panye, ou konprann sa m di w lan, epi w ap pale de lòt fi so, konbyen fwa m deja m di w ke m pa gen, m pa gen mennaj. Non, men sa ka rive. Nan tout ka, nan, nan tout ka gen esepsyon. Men Rebecca, kilè w ap konprann ke m se nèg pa w la, ke m renmen w pou lavi? So, m pa pral di w, m pa pral di w ke m kòmsi m pa janm gen mennaj, but m pase anpil fi, bon, m pa bezwen di w konbyen nan yo ki te renmen m. Men so, ou konprann sa m di w la, e gen anpil nan yo kòmsi sa vin pa ka mache, nou kite, ou konprann sa m di w la, epi nan moman, m jis an solo, m pou kò m. Ah bon, so, ou pa renmen nèg je kale tankou m? Non, so, m byen di w wi, kòmsi m gen anpil ex, m pase anpil, men sa ka rive. Non, pa kesyon de sa. M gen dwa pase 10 fi, youn nan yo poko moun pa m nan. Sa rive yon degre nou pa ka kontinye, epi nou jis kraze kite sa, chak moun fè chemen yo, men lè m isifi ke m rive sou pa m nan, pa egzanp ou menm, ou konprann, m panse tout bagay ap byen pase. Awa, so, Rebecca, m vle w konprann mwen, ou konprann, fò m di w pi gwo rèv mwen, pi gwo rèv mwen se wè mwen menm avè w k ap antre legliz, ou konprann sa m di w la. M swete w konprann mwen epi mete tout bagay dawa, ou konprann. Bon, wè, yon si bèl kreyati tankou w, brèf, si m pa ofri bag lan la, kote m pral ofri l? Rebecca, so, di m kisa m fè m genyen w nan vi m? Poukisa ou refize kwè nan mwen, ou konprann sa m di w la? So, e pou jwenn si m te ba w manti, ou t ap kwè nan mwen. So, m ba w verite, ou refize kwè. manti ni verite a, ou p ap wè yo. Ou p ap wè yo konsa. Pase moun nan gen dwa ap ba w anpil manti la pou li, pou ou menm ou panse e verite l ap pale, poutan pakèt manti l ap ba ou. Paske m pa kwè dat ou isit nan peyi etranje pou jan w ap di m ou pa gen moun, alò ou gen madanm ou swa l al nan lòt vil oubyen li la kounye a ou bezwen yon lòt fanm ki pou enjoy ou kounye a w ap di m ke ou pa gen madanm. Ki gason ayisyen ki ta vin nan peyi etranje ki pa gen madanm t ap ki nan peyi isit? Non, pa vrèman ditou. M byen di w wi, m gen anpil ex, men kòmsi aktyèlman m pa gen yon moun ki aktif nan vi m. Non, pa vrèman. Se pa nan optik sa, kòmsi m gen anpil ex la, non. M byen di w, sa vle di ke nou gen dwa renmen epi sa pa ka mache, nou kraze kite sa. Men se pa yon kesyon kòmsi m pa respekte yo oubyen kòmsi m se yon tchòtchòwè ki gen fi pasi pala, ou konprann sa m di w la? Ebyen ok, so, Waw Rebecca, m santi pasyans mwen kòmanse bout. Ah, menm si pri yo twòp Rebecca, poukisa w oblije refize konprann mwen? Ebyen ok. Bon apremidi. Adonis, sa Rebecca panse l ye la? Ya Rebecca ap di l pa kwè nan nèg je kale, se ti mawozo, ti jès kòb li bezwen pou l kòmande. Bon sa manzè ap sèvi a l mèt sèvi l wi menn. Poutan menm m pa gen ide anyen seri a manzè vre non menn. Manzè, si manzè, si manzè e ginen l ap sèvi, genlè ginen l yo avè l yo ase. M wè l santi ke se sou dekraz m ye. M ba l vag. Yo patizan. Patizan. Sa k pase menn? Ayisyen ou ye? Anfòm wi. Sa k pase w menn? Poze menn, poze. Bon, ou chita nan lari a konsa menn, machin ka pase la, pran de pye w menn, lè m al tou yo. Vin bwè gon bèl ti lonbraj la menn, yo oblije vin poze m la. Non, men w pa poze w nan lari a konsa menn. Sa k ou genlè gon pwoblèm? Non, m pa gen anyen non, m pa gen anyen. Men kòman w fè tris konsa? Pa la fò monchè. Ou ka fè ti chita? Ah, ou kapab, ou kapab. E ayisyen m ye tou monchè, so menm e m gen bèl m gen bèl moman nan tè a menn, nan 7 a 8 an nan tè a, si w gon pwoblèm esplike m wi si m ka ede w menn, m a ede w. Monchè se pa yon bagay m renmen esplike moun non, sitou ayisyen. Monchè m ap viv yon sitiyasyon trè konplike menn, e m wè si rete yon bagay genlè se ta lanmò. Paske m vrèman santi. Non pa di sa monchè. Lavi a e kòmsi lavi a pa. Yo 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 pa kriye pa kriye gason e monchè sak pase menm. Monchè m kay yon kouzen m m sot Ayiti m kay yon kouzen m e sèl li m vin isi. Lè m te vini an yo te ban m yon bèl akèy kote tout moun te anvi wè m aprè yon ti tan epi madanm kouzen an kòmanse leve kont mwen. Kòmanse di m de bagay ke l pa t dwe di m, tout sa ban m anpil pwoblèm dèfwa. Sitou jan m te ye Ayiti, se vre nou pa t ap byen viv, men Pa vin kriye monchè, e gason ye menn, pa kriye. Manman m pa t janm bouke avè m, te toujou ap bat dlo pou l fè bè. E espwa l se sou mwen isi, epi se imilyasyon sa yo m ap vin pran tout sa yo, se bagay ki domine m anpil frè. M konprann men m tande tout sa w di men m prete atansyon ak sa. Èske kouzen w lan leve kont ou tou? Non pou byen di w, si m ta di w kouzen m nan fè m yon bagay, Bondye ka pini m. Men kouzen m nan pa fè m anyen pou m ka repwoche, men se madanm ni an kòmanse fè m abi. Pa kriye monchè, e gason ye, pa kriye. Menm piman ke li pran li met anba yon manje pou l ban mwen. Vrèman? Yon lè l te vrèman al achte yon bagay pou li tou. Epi m te konfonn, epi yon lòt ayisyen parèy mwen ki fè m pran yon lòt vye bagay men. Epi. kouzin nan vrèman pale dwòl avè m e menm fè m bwè bagay l al fè m achte. Yo, m konprann. So, pa mande lanmò pou tèt ou, paske sa w ap afwonte sa yo. Sa yo se reyalite 80 a 90 pousan ayisyen, kòmsi, sitou k ap sot Ayiti, k ap vin nan peyi etranje, nan pa kèl peyi an. Ou konprann, e pafwa, ou konprann, bagay sa yo pa nouvo. E kòmsi, pafwa ou konn wè manman ap met pitit deyò, pitit li sot Ayiti vin jwenn li, epi manman ap met pitit deyò, frè ap met frè deyò, sè ap mete ti frè deyò, ou konprann sa m di w la menn. So, sa yo se de pwoblèm kòmsi, sitou nou menm nan sosyete pa nou. Ay! Sa fèt. Mwen byen di. Ah, m fatige konn bagay. Tèt chaje. Ou ta pral o kle konsa. M pa pral okenn kote non, just m te chita m t ap tann mari. Tèt chaje. Ou pa mande pou kouzen w? Bon, ou konnen anvan menm m mande w, m pa salye w, aprè sa m ta pral mande w pou li, m pa t ap janm ka bliye l non. Tèt chaje, m konnen w bliye l wi. Kote l menm pandan se tan m rive? M pa wè l non, genlè sòti. Mesye sa pa chita nan kay la non. Ou kwè sa? E m panse l pa t ap sòti pou l pa di w. Oh. Kwè a granmoun, lannuit vini sot Ayiti, l gentan gon lòt level wi. Fè ti mwa wè l gentan gen la, l gentan gen yon lòt level wi. Si l ap sòti la, l pap di m non. Kouzen m pa menm pou sa. Ou toujou ap plede pou li ou menm. Sonje w te pwomèt mwen ke jan de bagay sa poko kòmanse. Jan m wè w ap pale la pa di m gon bagay non nan kay la la. Pa gen anyen. Pa gen anyen? Wi, nou alèz kounya nou pa gen anyen. Ou kwè sa? Wi. Ou kwè sa? Oh, menm anfas ou an la e manti m ap ba ou? Bon, men e pou sa n ap goumen e sa m bezwen. Nou alèz, nou trè alèz. M fè manje, m manje, tout sa. Nou trè alèz. M bay ti gaz la. Nou trè alèz. M ta swete sa. Wi. An pasan, ou pa di m non kòman kòmsi travay la te ye pou ou. Travay la te trè byen, wi sèlman ou konnen, avèk de maladi a la, anpil prekosyon. Wi, fò w fè pridan wi cheri doudou. Men jodi a menm ou bèl nèt wi la. Mèsi, mèsi, mèsi. Ou klere wi. Mèsi, mèsi. Mèsi. Ou vini sot travay. Ah, fè frèt, li fè frèt la. Anndan moman fredi nou ye la. Ah wi. Sonje ke moman fredi ki deyò fò byen chofe m wi. Ou plwaye m antre, antre m anba vant ou. Bon, pa gen pwoblèm. Ou konnen m renmen sa. Ou konnen depi n sou kabann nan, yon sèl pou nou fè. Ya, ya, moman fredi sa la fò byen jere m. Pa gen sa, mwen. M t ap byen kontan. Chaje wi. Chaje, chaje toujou. Ou te manke m. Men kouzen m deyò a oubyen li kote li kote li? Sa vle di ou pa tande vwa l nan lakou a la menm? Bon si m antre la m pase nan baryè a m pa wè l. Li dèyè kay la oubyen? M pa konnen, m pa konnen kote l fè. Sitou k ap sot Ayiti, k ap vin nan peyi etranje, nan pa kèl peyi an. Ou konprann, e pafwa, ou konprann, bagay sa yo pa nouvo. E kòmsi pafwa ou konn wè manman ap met pitit deyò, pitit li sot Ayiti vin jwenn li, epi manman ap met pitit deyò, frè ap met frè deyò, sè ap mete ti frè deyò, ou konprann sa m di w la menn. So, sa yo se de pwoblèm kòmsi, sitou nou menm nan sosyete pa nou an, ki trè frekante aletranje, ou konprann. Pa mande lanmò pou tèt ou pou sa yo men. Yo, men sa k genyen. Si kouzen w lan pa la, misye al travay, ou konprann sa m di w lan, se ou menm ak kouzin nan ki pase plis tan nan kay lan. Sa pou w fè kounya la menn, w ap, lè kouzen sot travay jodi an la, olye ke w vin chita bò wout konsa la menn. Yo, ou deja mal chita, machin ka frape w e menm arive piye w. Pale a kouzen an, di misye men sa k ap pase nan kay la, men sa k ap pase. Misye gen dwa pa konn anyen, sitou si l pa la, l pa nan kay la, ou konprann sa m di w lan. W ap di misye men sa k ap pase, e misye se sèl moun ki ka pote yon solisyon nan sa, ou konprann sa m di w lan. Monchè, frè m, m pa rekonèt ou ni an pent ni an penti. M esplike kouzen m nan tout. Wi, l ap vin talè. Bon, m al anndan, m al retire jakèt la. M retire, men fè frèt, men fè cho. Non cheri, ou vin sot travay, ou fatige. M ap ale. M ap vin. Ok, dakò. Men gen de bagay m pa ta vle aji sou konsyans mwen. Kote se petèt ki ka pral gon deziyon nan yon relasyon. But tout sa yo se bagay m ap evite. Non, tande. Mezanmi jwèt la melanje la. Bagay yo vrèman vrèman di pou Marvens. Marvens oblije al pran refij li bò lari. Tèt chaje. Pandan nap swiv pa bliye abòne, like, pataje e pou nou kapab gen plis ankourajman pote bèl travay pou nou. M espere nap konprann e se sèl fason nou ka ede nou avanse.